Sa va louwe konpatriyòt yo, kouman nou ye? Se Toya. M ap fè videyo sa pou m adrese m espesyalman avèk frè Luckson. E gason m, mwen jwenn mesaj ou. Mèsi anpil. Mèsi pou tout pawòl ou yo. Mèsi paske w swete kwaze m. Franchman, chapo. Fòk mwen di nou, sa frè Luckson di a pa etone m ditou. Mwen gen moun ki abitye kontakte m ki di yo ta renmen wè m avèk frè Luckson, yo ta renmen kwaze nou ansanm. Gen moun ki menm kontakte m pou antre an kontak ak frè Luckson. Gen moun, gen frè Luckson osi, lè m live, m toujou wè li anba live yo depi ke li sou rezo a, depi ke li an liy, li toujou anba live yo. Men gen yon atansyon mwen toujou fè. M sonje lè nègès Annie Arlette te vini nan lakou 220 an, youn nan bagay ke m te di l, m di li kapab remake mwen toujou apa, mwen pa janm nan kòlèt, mwen pa janm nan ran, paske mwen gentan konnen kiyès mwen ye deja. Paske lè w di Toya, sa vle di yon pakèt bagay. Lè w di Toya, Toya ka fè w pèdi sponsò, Toya ka fè ou pèdi fanatik, Toya sa w annik pwononse senpleman, li ka fè yon pakèt bagay rive w. Youn nan bagay m toujou di moun yo, si ke mwen pa kwaze ansanm avèk yon moun, si ke w pa jwenn mwen sou foto ansanm avèk yon moun, se pa paske m gon pwoblèm pèsonèl, men se paske mwen menm pèsonèlman m vle pwoteje moun nan. E gade gason frè Luckson la, li tèlman ap depanse lang pou l eseye fè moun yo konprann, lefè ke moun yo di yo ta swete kwaze m, ou dimwens lefè ke l di moun yo li ayisyen dabò, sa vle di gon bagay, gon kote ke nou kapab kontre, nou kontre avan ke l te kwakseswa. E mwen vrèman dezole si sa yo ap rive w. Mwen te wè pòs la, m vini m al kòmante, m di non, se yon videyo pou m fè, pou m kapab pale ansanm avè w. Gason an di li nan sid a ment repriz, li tante rantre, li tante kwaze m oubyen li tante rantre an kontak avè m pou nou kapab kwaze, men ta sanble mwen rete yon ti jan trè mefyant ou dimwens m pa twò kwè tou sa. Èske se mefyan m mefyan? M pa mefyant ditou non. Men mwen jis pridant. Imajine w, ou kwaze Toya, ou gon travay ke w ap fè, ou kwaze Toya, sa ka fè w pèdi anpil bagay. Sa m ap di w jodi a, ou kapab toujou anvi kwaze m, gen anpil moun ki kapab toujou anvi ke nou kwaze ansanm, men sa m ap di w, si w poko prè pou retonbe yo, pa fè l. M konnen w kontan kwaze m deja, m ap kontan kwaze w tou, men nou pa genyen pou n prese nan anyen. Paske nou gon popilasyon ki pako nan kalib nou panse a, li yo poko la. Gen bagay se mieux vaut que ou evite.